Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Bienvenue, byenvini, welcome avèk tout nouvo abòne nou yo. Mèsi anpil paske nou chwazi fè pati de fanmi sa. Chita alèz paske kay la se pou nou li ye. Kidonk jodi a la nou pral prepare yon ti pen ansanm avèk mwen. Mwen anvi manje yon ti pen men sepandan mwen pa vle al achte li. Kidonk, mwen gen 3 tas farin, mwen genyen yon ti kiyè sèl, mwen pran yon kiyè sik, ok, ki pi gwo ke ti kiyè sèl la, epi mwen pran yon kiyè ledven an poud, epi la mwen genyen yon ti bè. Donk, se engredyan prensipal sa yo n ap gen bezwen pou nou kapab prepare pen sa. N ap gen bezwen yon tas dlo tou. Men tas dlo a mwen fon mete l chofe paske se avèk dlo tyèd nou prale prepare pen an. Nou p ap bezwen dlo frèt, se dlo tyèd n ap mete nan ledven an pou nou kapab kite li repoze aprè. Donk la, mwen gentan vide li epi m ap kite l repoze. Nòmalman, ou ta dwe kite li repoze. Bon, ou ka kite l repoze pandan tout yon nwit. Tank li fè plis tan ap repoze, se ankò mye. Men mwen, mwen pa t gen tout tan sa a, donk mwen kite li pou anviwon 20 minit. Epi apre sa, m ap kontinye fè pen an. Tyen aske espas w ap sèvi a li pwòp, men w vrèman pwòp, tout istansil ke w ap itilize yo pwòp. Ok? La, mwen ajoute sèl la, m ap ajoute sik la e mwen ajoute bè la. Apre sa, m ap ajoute ledven an epi n ap melanje tout ansanm. Fasil, fasil, comme de l'eau à boire. Ou kapab melanje li avèk men ou, men mwen m te itilize miksè a yon fason pou pi rapid, ok? Men ou menm ou kapab fè li avèk men ou byen pwòp. Epi apre sa, mwen fin melanje l. Fason pou ou wè si pat la bon lè ou melanje l, se lè ke ou touche l ou manyen jan ou wè l la, epi ou wè li pa rete kole nan men ou. Ok, li pa kole nan men m. La, mwen prale kounya kouvri li pou mwen kapab kite pat la repoze. Mwen kouvri li avèk yon plastik, ok, epi m ap mete yon sèvyèt sou li apre anviwon 40 minit jiska 1 è de tan pou nou kapab kontinye fè pen an. Dè ke li fin repoze, kounya mwen retire plastik la, mwen pral sèlman fon ti aplati li ak men mwen, paske ledven an fè li gonfle, donk m redwi li konsa. Epi apre sa, mwen pran yon ti farin, mwen simen nan espas la, pou mwen kapab mete pat la sou li. Mwen mete pat la, mwen pase woulo a sou li. Si ou gen yon woulo ki an bwa, se ankò mye. Ok, epi la, mwen trase l, mwen pral ba li fòm ki fè m plezi. Ou kapab ba l fòm ki fè w plezi. Byen ke gen lòt pen ou wè ki gen kèk fòm diferan, se konsa tou resèt yo tou diferan. Men la, franchman, ou kapab ba li fòm ki fè w plezi. Epi mwen pran plato a, mwen simen yon ti lwil doliv ladan, epi mwen prale mete pen an ladan pou m kapab mete l nan fou, fou a 10 minit avan ki te deja ap chofe. Epi kounya mwen mete li nan fou. Aprè 25 minit, pen an deja bon pou m kapab degiste. Ayayay! Santi bon, vrèman gou. Nou kapab wè jan li ye la, mwen koupe pen an pou nou kapab wè. Vrèman gou, vrèman bon. Se rale pom anba w oubyen konfiti oubyen zaboka, jan w renmen pen pou w kapab degiste. Ki avantaj ki genyen lè se ou menm ki prepare pen an lakay ou? Avantaj yo se ke pen an fèt nan bon kondisyon, nivo ijyèn nan vrèman elve, kidonk ou konn kisa w ap met nan vant ou. Donk mwen ankouraje w fè li, pa neglije pataje li, mete like pou mwen si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la tou, e konsa n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn, bizou pou nou tout.